Mezanmi! Mezanmi! M achte vye matla, vye vantilatè, vye tele, vye dèlko. Ou menm ki gen yo, pa kite yo lakay ou. M ba l. Ou gon afè pou mwen. Gade, m gon fè la pou vann la granmoun men li. M zo fè. M zo fè. Sa se yon vyann fè monchè. Gade pou wè. Li gen pann fè. Fè pa m lan wi. Motè l pa twò bon non. Ah, si fè sa te bon, e pa mwen w t ap vann li monchè. Oh, yon fè modèn. Fè a te bon, gade pou wè w t ap pase l sou, menm nan figi w t ap pase l, figi w chifonnen. Ah, monchè, se sou nou sa Oh! Achte vye frijidè, vye fè a repase, vye dèlko. Mesye. M achte yo. M ba l non. Kèk afè wi l gen pou mwen la. Sa ki fèt mon pote? On frijidè wi. Bon, m di w m achte batri, bagay sa yo, paske m pa gen kouran. Bon m gade. Frijidè sa pap ka griye pen m yo. M di w li bon papa paske kouran m kò m twò fèb pou li. M sa ka fri yon pòmdetè. Oh si sa kap. Yo bon m ap mande papa tande èske w ap achte? Si pa gen m achte l nan men w men m pa ka achte yon bagay ki pa bon pou m gade m wè. Ou ka eseye l wi men oh m gen kouran lakay la wi. Li gen pane kouran. M pap ka pran l. Yo machann wi. Sa pa bon. Ah ou fèb la men. Sa pa bon. Kòmsi ah m pèdi kòb la vre mesye. Depi maten m leve la 100 yon goud mesye sa pa janm pase e lè lap pase la vwa l anvi fè m pè. Kou m bezwen l lan jodi a m pa ka jwenn. Mwen se grangou wi menn. Mesye pase non. M achte vye radyo, vye telefòn, vye blennde, vye radyo, machin, m achte. Mesye, mesye. Pardon baby. Fè telefòn. Telefòn? Ou fou? On blennde k nan men w la, sa pa ka kenbe on doum dlo non. On blennde li pa tap kenbe. On bèl bagay konsa m ap vann lapli. Menm 3 mango l pa ka blende. Machè, sa pa telefòn, tande, sa pa telefòn. Mesye, gad bagay la byen, gade. Kot kote sa soti?